Men kijan pou konekte sou yon wifi menm ke ou pa konn kòd wifi a. Ou ka rive nan yon zòn la, ou pran yon wifi ou bezwen konekte, ou pa konn kòd li, ou pa gen entènèt, ou konekte sou li. Oubyen ou ka viv lakay ou, ou gen yon vwazen ki gen yon wifi lakay li, li pa vle ba w kòd la, li pa vle tout sa w fè, li pa vle ba w kòd la. Epi m pral montre w kijan ou ka konekte sou li, w ap pirate l byen rapid san n pa konnen. Ou wè m monte sou yon wifi la, san ke m pa konn kòd la. M ap met kinenpòt vye kòd, li p ap monte. Lè l pa fin, lè l pa monte, kounye a m pral montre w sou Play Store kisa pou fè pou ka jwenn wifi. Men pa bliye, fòk ou abòne ansanm avè m, pataje videyo a, kòmante, si gen yon lòt bagay ou bezwen fè, di l nan kòmantè a, m ap toujou ede w sou telefòn ou, tout sa w bezwen fè m ap ede w. Men fòk ou abòne ansanm avè m, like, kite yon kòmantè pou fè m plezi. Ok, n ale sou Play Store la, nou pral make WPS sou Play Store. W al sou Play Store, ou make WPS. Ou wè l gentan moute. N ap pran, n ap enstale l. Aplikasyon sa, se yon aplikasyon depi ou sipoze gen sou telefòn ou. Ok, li moute an dezyèm. Dezyèm sa ou wè a, n ap enstale l. Sa m te gen sou yon lòt telefòn, men sa k fè w wè m enstale l la pou m ka montre nou byen. Kounye a, l ap mache la. Lè l fin enstale, kounye a, sa n ap fè lè l fin enstale, n ap aktive l. Depi nou aktive l, nou ouvè wifi nou, n ap wè tout wifi ki nan zòn nan moute. Tout wifi ki nan zòn nan moute, men fòk nou konnen se pa tout n ap ka aktive, se pa tout wifi yo n ap ka aktive yon sèl kou. Men n ap peze sou wifi nou bezwen an, wifi ki pi bon an, n ap wè li make wi ou non. Lè nou fin enstale l nèt, bon m kite l fin enstale si l pa pran anpil tan. Si l ap pran anpil tan, m ka esplike l san li poko fin enstale. Men depi l pa pran anpil tan, m ap tou fè l pase pou mesaj la pase pou nou, pou nou konn kijan pou nou fè tout bagay. Paske ansanm avèk Lisa JF, n ap konn tout bagay nou ta bezwen fè sou telefòn nou. Pa bliye abòne ansanm avè m, pataje videyo a. Tout videyo m fè yo, toujou kòmante yo, kite yon ti kòmantè de remèsiman pou mwen. Pataje videyo m nan nan gwoup WhatsApp, Facebook, tout kote, TikTok, tout kote nou ka pataje l, pataje l pou plis moun ka wè yo. E pa bliye abòne ansanm avè m, fè kèk zanmi w, kèk fanmi w abòne ansanm avè m tou, paske videyo m yo vrèman enpòtan pou nou gade, pou nou ka konn tout sa nou bezwen fè sou telefòn nou. Anben, se konsa aplikasyon an toujou ap enstale la. Aplikasyon an ap mache, l ap enstale. Ban m di nou, depi nou fin enstale aplikasyon an, nou pa gen sa anyen nou pral fè ankò. N ap neke aktive l, lè l fin enstale, n ap wè l make ouvri, n ap neke ouvri l, epi nou moute sou li. Pandan nou moute sou li, nou aktive, n ap aktive wifi a, y ap di nou aktive wifi, n ap di wi, aksepte l, epi nou aktive wifi a, epi n ap wè tout wifi ki nan zòn yo moute, n ap neke peze sou li. Lè nou peze sou wifi ki nan zòn nan, w ap wè l fè yon ti tan. Li ka pran 5 minit, 4 minit, epi yon moman ou wè li bagay. Wifi moute sou telefòn ou. Si w te renmen videyo a, abòne ansanm avè m, pataje l, kòmante, like, epi n ap tounen pou yon lòt videyo. Paske nou pa vle fè videyo yo twò long, li poko fin enstale. Si toutfwa lè w fin enstale aplikasyon an, ou pa konprann li tou, pou kijan pou fè l, jis di m sa nan kòmantè a, m ap ede w, m ap ede w kijan pou fè l. M ap refè yon lòt videyo, m ap montre w kijan pou fè l. Se te Lesa JF, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Bon.